La troupe L'Évangile à l'honneur va attaquer aujourd'hui. Nous ne voulons garder avec nous que des braves. Ceux qui veulent redevenir esclaves du péché, sortez au milieu de nous. Et ceux qui veulent mourir en affranchissant du péché par le sang de l'agneau immolé sur la croix, arrangez-vous autour de nous. Soldats, êtes-vous prêts? Wi, nou an touch pou Dye. En position, les mains en l'air, à genoux pour crier. Satan te mèt fache, m ap avanse. Jezi Kris se kòmandan lame a. Kas mwen byen plase nan tèt mwen, rad sòlda m deja sou mwen. Mwen s on vayan gèrye nan lame Kris la. Satan te mèt fache, n a denonse l. Jezi Kris se kòmandan lame a. Kas mwen byen plase nan tèt mwen, rad sòlda m deja sou mwen. Mwen s on vayan gèrye nan lame Kris la. Kas mwen byen plase nan tèt mwen, rad sòlda m deja sou mwen. Mwen s on vayan gèrye nan lame Kris la. Kote sòlda nan tan an? Abrite w! Kote sòlda nan tan an? Abrite w! Si w se sòlda nan tan an? Abrite w! Tande, levanjil dènye tan sa se yon konba. Pèsòn p ap ka fè l si l pa konpòte l kòm yon sòlda. Se sa k fè, si w se sa, di w se sa. Si w pa sa, rale kò w! Si w se sa, di w se sa. Si w pa sa, rale kò w! Rale kò w! Si se sou talon kikit ou vin mache legliz la, kite moun ki ka goumen goumen. Rale kò w! Si se afè moun ou vin veye legliz la, kite moun Bondye pran lwen goumen. Jodi a, nou vin ouvri je w pou n fè w konnen dèyè tout mechanste lèzòm ap fè, gen yon men kache. Men sa pa lòt men, dyab li ye. Met yon nonm nan prizon paske l kenbe l nan vòlò, Simo, Idmo, Boy, yo twò piti pou mete espri vòlè sa nan prizon. Lè n panse n met tout kidnapè nan prizon peyi a pral gen lapè, n ap gentan konnen espri vòlè a ap rantre nan tèt yon lòt pou l kontinye fè l vòlò pi rèd. Pitit fou la ou wè ki livre kò l nan tout aksyon enpi a, sispann bat li, men priye pito pou li, paske s on espri Jezabèl ki kontwole sans li, ki fè l kouche ak tout nèg ki sou wout li. Pèsòn, pèsòn p ap ka wè Satan Ledyab ak yon zye chanèl. Men si n gen yon zye espirityèl, n ap wè l kache kò l tou dousman dèyè mizik rabòday ak fim pònografik. Se pa pou san rezon non ki fè majorite kamyonèt nou moute, nou wè se mizik rabòday chofè yo ap pase. Se dyab wi k ap fè plan pou l ka retire n nan konsekrasyon. Pawòl la di. Ne vous conformez pas au siècle présent. Se paske syèk sa, sistèm mond sa, se Satan Ledyab ki chèf li. Meyè fason pou n retire kò n anba antrav li, se lè nou renmèt tout nou menm, san rezèv, bay Senyè Jezi. Nan levanjil Papa Bondye a, rezinyasyon pa egziste. Ou menm jèn fi ki santi lakrent ou diminye, pa ret chita gade. Se pou w leve, kanpe, revòlte! E kite m di w jèn fi, ou pa t dwe yon pwostitiye. Se prens tenèb la ki avegle je w e ki kontwole sans ou, ki fè, pou kèk ti fèy dola, bay moun ou pa menm konnen, ou livre pati ki pi chè nan ou a. Se vre, m konnen soufrans pa dous, men lè w ap gade nan Labib, w ap wè istwa yon jèn fi ki te rele Estè. Malgre l pa sot nan yon fanmi milyonè, li pa t kite sousi lavi te fè vagabon te met do l atè, jiskaske fidelite l te rekonpanse l. An Satan! Paske imoralite ap vale tèren, ou panse se tout jèn fi w ka fè tonbe nan tenten? Any! Tonbe djab! Anhan! Paske Bondye kite w ak yon ti pwisans, ou panse se tout pastè w ka fè pa serye? Any! Tonbe djab! Si pami sèt egliz yo te gen yon Filadèlfi, si pami tout wa ki te pase ann Izrayèl te gen yon David malgre feblès li Bondye te jwenn li selon kè l, ebyen jodi a nou vin fè w konnen malgre n ap viv nan yon mond pèvès, Gen yon fèblerès. M rayi w dyab, ou menm ki pran dyab pou zanmi, vire tounen k ap jete dlo pou li, oo. Sa m pa wè yo. Si w gad lan Jan 10 vèsè 10, w a wè twa plan l gen pou ou. 1. Pou l dewobe w. 2. Pou l egòje w. 3. Pou l detwi w. Pou tout jèn fi w devye, pou kalite jèn ki te ka itil paran l ap vin loup gache. M rayi dyab. Pou pastè grefe, dyak evanjelis ou devye. M rayi dyab. Pou kantite jèn k ap pike pou pa tonbe nan fònikasyon bale ak mastibasyon. M rayi dyab. Pou riz ou itilize nan vi m pou fè m fè betiz. M rayi dyab. Èske w ka di m konbyen fwa w dòmi leve, ou wè Satan ledyab k ap ankouraje w kite peche? Okontrè, se yon plezi pou li lè l wè w ap komèt yon pakèt bann vye aksyon enpi. Wè si m te ou, anverite, anverite, mwen t ap koupe fache ak li. M rayi w dyab! Paske, pi gwo plan w pou mwen, Se te itilize pwòp mwen menm pou m te ka detwi tèt mwen. Bwè gwòg ak zanmi, bat nay nan ti sourit, se sa k te vi mwen. Jodi a, m ap mache avili w nan tout rakwen pou lòt jenn fi ki pa konnen w pa viktim menm jan ak mwen. Si yè nan tout bwat machann chè m te pou vann, jodi a, m vin fè w konnen nan machin vi santimantal mwen, Kris met on fren. Sa pa ekri okenn kote pou jan lavi manman m te pase, pou se konsa vi m pase tou. E sa pa ekri okenn kote pou jan lavi paran w te pase, pou se konsa vi w pase tou. Paske, pawòl Bondye di, kèlkeswa moun ki kite Kris afranchi lavi l, Satan Ledyab p ap ka gache avni l. An verite, an verite, toutotan souf nou poko koupe, nou p ap janm sispann kriye. Libète! Pou sila yo Satan Ledyab jouke anba mansonj. Libète! Pou sa yo ki sispann pran tabak nan tou nen kounye a k ap chike l nan dan. Libète! Nou nan twoup levanjil alonè. Menm lè w wè nou jèn, nou se gèrye Kris plase nan tan pou konbat tout move zespri k ap fè masak sou inosan. Ou menm nan levanjil la ki vle jwe, jwe! Men nou, kanta pou nou, epe n deja gen san. Nou p ap fè lapè ak dyab. Epe n deja gen san. Nou p ap